Di Widiana bouzen, Widiana pa konn rete a gason, Widiana pa di. Mwen mache konsa. Nou wè tout vire machin, pisin, bèl otèl Widiana avèk Kelly ap vire yo. M ap di nou sa, se yon masisi wi k ap peye kòb yo. Se yon masisi. Widiana avèk bouch li, li vin esplike sa la a. Men videyo a la a m pral lage l. Mwen menm m pa konn bay manti. Se yon masisi k ap peye kòb yo, k ap voye 1000 dola pa mwa pou Widiana avèk Kelly. Men videyo a m pral lage l, m pa nan pale anpil. M vin rekonsilye avè l, m deside kontinye. Menm malgre m te jwenn mesaj zanmi l ki di, oh rete avèk fanm nan, tounen avèk fanm nan, fè tout mwayen posib ou pou tounen avèk fanm nan pou reyalize fè videyo a. Ebyen li reyalize l. M fè l. M fè l. Li reyalize l. Pou m tounen sou sa m t ap di an, lè Kelly vini, li vini byen move. Epi li di m vin manje pate a nan machin nan. M ale m antre nan machin nan, li di m konsa, ou te renmen avèk Junior? Mwen ri. Mwen ri paske m wè se yon blag l ap fè, m te pale l de bagay sa deja. Mwen tèlman te vle sensè a tèt mwen avè l, m pa t vle pou okenn pwoblèm te vin pase pou mwen menm avè l. Pou tande se de Widiana yon pwoblèm sòti, paske tout moun toujou ap di Widiana bouzen, Widiana pa konn rete ak gason, Widiana pa di. Mwen mache konsa. Kelly ka di l. Si Kelly pa di l, se paske li se yon move gason. E m panse si mwen menm, mwen t ap twonpe Kelly, nan dènye live ke l te fè lè l te fin fè m sa l te fè m nan. Kelly se twonpe l t al twonpe m. Se twonpe l t al twonpe m. Ki fè m te kite avè l. Kèt mesye. M panse si m t ap vann tout lavi m an antye sou entènèt, nou pa t ap kondane m konsa. Paske m pa bèt nwa ke li vann mwen an. Brèf, li di m konsa ou te renmen a Junior? M di non. M ri. Li di m serye m p ap bay blag. Se yon pwòch li ki di m sa. Li di e li menm di ke li gen prèv kote w ap bo avè l. La a, bagay la kòmanse pran lòt faz. M di di moun nan ba ou l. Li di m non, moun nan te di li p ap kapab, mennaj li ap fache. Kounye a m di l ou pral di m kiyès ki di w sa. Si w pa ka di m kiyès ki di w sa, mwen avè w p ap ann amoni. Paske yon moun pa ka ban w yon tripotay sou madanm ou pou moun nan pi enpòtan. Li pa vle di m. M di wè si w pa vle di m, mwen avè w p ap ann amoni. Kòm ou se nèg mwen, m ap toujou ba w fanm, m ap toujou make sure ke w manje, m ap toujou make sure ke rad ou lave. Men zanmitay, jan m te konn ap grende avè w, m pa nan bagay sa. Vrèman vre m te gen pou m al nan tounaj, m fini lopital lan li mennen m al penyen pou m al nan tounaj. Pandan m sou wout lan, li achte ji pou mwen, m pa pran l. Li achte chips pou mwen, m pa manje. Li wè m pa pale avè l. Li di m, oh m ap deside di w kiyès ki di m sa, men se pa paske m pè figi w m ap di w. Li di se madanm Junior an ki di m sa. M di oh. Kòman pou madan Junior a di w yon bagay konsa? Pandan relasyon l ap byen mache poukisa l vin fè m sa? Èske se ou menm li bezwen oubyen se mwen menm li vle wè ki mal? M pa konn ekri telefòn mari l, m pa konn rele telefòn mari l, m pa kwè ke l ka fè yon bagay konsa. Kounye a la menm, m di, li fin depoze m pou m penyen, mwen rele jenòm nan. Mwen di m bezwen w, madanm ou an fè m yon bagay ke m pa konn poukisa l fè l. Li rele nèg mwen, li di nèg mwen konsa ke m se ex mennaj ou. Pandansetan li di yon bagay ke ki pa verite li pa konnen. Ou ta koze avè m, kòman l fè di ke m se ex mennaj ou? Li di m, li sezi. Kounye a la menm nan, li al koute madanm ni an touswit. Li di madanm ni an, toutotan w pa di m poukisa w fè sa, n ap tou kite. 2 semèn pase, semèn sa ta pral fè 3 semèn a bagay sa. M gen enpresyon ke li te bezwen ale an, li te bezwen vin choute videyo an jis pou l te ale. Paske imajine nou, on bagay konsa fin pase, se ou ki atò, ou vin akize m ou di m ap koupe ansanm avèk moun nan, pandan se ou k ap koze avè l, se ou k ap des mwen devan l, w ap blaze m menm jan w te fè pou lòt demwazèl lan. Ou te di w konn ap antre 3 zè di maten nan chanm ou pa wè m. Se menm jan w fè avèk demwazèl sa. Men ou evite ekri avè l ou rele l nan telefòn. M pral fè nou tande tout rès voice demwazèl la. M te vle fè nou konnen istwa Junior a. Epi, li tèlman fache sou mwen, lè m fin rele jenòm nan m di l sa, ke li rele m touswit. Oh manman bouzen, ou gentan rele nonm ou an pou al fè l esplikasyon? M di, oh, kòman w fè konnen m rele l? Paske demwazèl lan gentan rele l, paske jenòm nan gentan al fè demwazèl lan esplikasyon. Kounye a m di, paske w gen nimewo ti dam nan, ou pral eksplike m kounye a kòman w fè gen nimewo l, poukisa w te pran nimewo l, sa pou w fè nimewo l, èske se pou fanm ou bezwen l? Li di m konsa, oh, m di lè m vini sot nan tounaj w ap ban m tout esplikasyon. Li di, oh, pa vin pèmèt ou pale de bagay konsa avè m. Oh, ou gen, ou lib pou fè tout tenten w vle. Mwen menm tou lè m bezwen fè tenten m pou pyès moun pa fè m pa fè l. M di se konsa w vle relasyon an ye? Si se konsa w vle relasyon an ye, m ap kite l konsa. Men yon bon jou m ap leve, m p ap renmen w ankò. Paske m p ap al nan fè jalouzi pou ou, m p ap al nan telefòn ou, m p ap al anyen. Li di m bèl wi. Men m renmen Kelly. M renmen l, Kelly konn sa. M pa ka, chak lè m di m ap pran desizyon sa, m pa janm kapab vre. M toujou gon jalouzi k ap touye m. E Kelly, Kelly te vin pa gon respè pou mwen. Jan moun entènèt yo te konn di l, tout sa k ap aplodi nan bagay yo la k ap poste, te konn di machann fresko. Se menm jan machann fresko sa te tèlman santi li vin wo pou mwen, lè l ap soti li pa ka mennen m dèyè l, li soti pou kont li. E ke rarman lè m plenyen twòp pou l mennen m dèyè l, paske li konn tout sa li pral regle lè l soti. Brèf, kounye a, Kelly annik fin depoze m, li al kay ti dam nan. E bagay yo pou m fè nou tande, paske tout bagay sa m ap di yo la, yo nan voice yo. E bagay yo pou m fè nou tande. Li vin akize m a jenòm nan, pandan ke se li menm k ap koze a ti dam nan. Ou mande ti dam nan, kiyès ki mennaj li di w entèl. Ou konn bay moun nan respè, ou konn pale a moun nan. E pouski l ap koze a madanm li pandan mwen menm, mwen nan vi w. Ban m fin fè nou tande. M ale l ap mande m youn aprè youn ap fè. M di nèg sa di li di jan kòmsi nèg sa te vin mande m nimewo li konnen mwen ansanm avèk Jules. Sè ke li konn yon bagay ki fè l ap vin mande m nimewo a paske li konn pale avèk Jules kòman fè l ap mande m nimewo m konsa. L ap di l bezwen bagay sa yo, m ale mwen menm menm wi m bay nimewo a. Pandan m nan de pye yo, pandan Junior deplase kote m chita mwen ale mwen bay nimewo telefòn nan. Byen antandi, mwen menm m ap sòti a mennaj mwen. Yon nèg ou te mèt te sòti anndan. M pa poze ba w nimewo non. Bon, petèt demwazèl lan kiryez, li te bezwen konnen poukisa ke li ap pèsiste mande l nimewo l konsa. Li bay li. Paske demwazèl lan oze. Men mwen menm sa p ap rive m. M p ap sòti a mennaj mwen pou nèg mwen fè yon vire pou m annik bay nimewo telefòn mwen non. So m pa mye plase pou m di demwazèl lan pa gen rezon bay nimewo l paske petèt li te ka oze l pou l te konn kisa ke li vle di l. Demwazèl lan di m li tèlman wè ke li pèsiste, li menm di ke li èske se paske mennaj ou se te èks mennaj mwen ki fè ou bezwen tire yon revanj ou bezwen vin kouche m tou. Se sa k deranje m nan bagay lan paske demwazèl lan di sa. Bon m fin fè nou tande. Kounya menm lè m rive lakay mwen, li ekri m, li pa janm manti li ekri m. Mesaj li ekri m nan, li di hello, se mwen wi, konsa li di m. Kounya menm nan depi lè a, li mete telefòn mwen san souf, li mete telefòn mwen san souf, l ap pede rele, l ap pede rele, l ap pede rele, l ap pede rele. Mwen menm si youn nan sa m pral di yo, se manti m ap bay. E pou Bondye tou kondane m, pou Bondye tou pran m. Si se si youn nan sa m ap di yo la de mesye sa kòmsi se manti m bay. Ou wè tout moun mwen wè, tout zanmi m kòmsi m wè, m ap diskite yo bagay sa, m ap di tèl, tèl nèg ki cho nan kò m avè l wi. E sa pi bèl la m toujou ri, tout moun toujou wè m, toujou ri. Pandan demwazèl la ap repouse Kelly sou li, Kelly ap fè yon jan l ap desann mwen pou l ka moutre demwazèl lan kòman l pa vle m ankò. Demwazèl lan di, si jan w ap pale avè m nan la Widiana wè, kijan w panse l ap reyaji? Li di, o Widiana pa gen dwa pou l di l anyen paske Widiana fè sa l vle, li menm li ka fè sa l vle. Li ka fè sa l vle. Demwazèl lan di, mwen menm si m ta wè Widiana ap pale a Junior m ap fè jalouzi. M dakò avè l. Paske l se mennaj li. M te fè yon foto ansanm avèk jenòm nan, li di li fè jalouzi pou foto a. Pandansetan m sur ke li potko renmen a jenòm nan. E pa yon foto endesan ke m te fè a jenòm nan, li di ke l fè jalouzi pou foto an, li menm fè ti nèg lan delete li. Epi ou menm w ap oze di ti dam nan yon seri de bagay, li di w ou pa jere mennaj ou, ou pa gen respè pou mennaj ou. Ti dam nan di l tout sa yo. Kounya pou mwen tout moun mwen pa gon moun mwen di yo di wi nèg sa konsa e konsa l ye wi li rele cho nan bouda fanm kounya menm nan lap pede rele m nan telefòn lap pede rele m nan telefòn lap pede rele m kounya menm nan gon kot dènye gon lè kòmsi li tèlman rele m nan telefòn li di konsa ke ou apa wap fè stil sou mwen bagay sa yo apa wap fè stil sou mwen ou m renmen w m renmen je w. Lap. di m konsa, oh, sa fè lontan ke l renmen m, oh, e paske m pa nan kè l, bagay sa yo. L ap di m konsa, m di konsa, bon, m di, kòman w santi w gen mennaj ou, ou renmen l? M di, se yon blag w ap fè? M di w renmen moun, ou konn sa li di m? Li di m konsa, oh, si m menm vle l ka ale fase nonm Tiana a ki nan lestomak li a, li ka al efase l. Li di, oh wi, m pral efase non an. Ou wè tout lè sa m ap di konsa, bon, m di fòk ou tounen avèk madanm ou, kòmsi ou pale ansanm avèk li, kòmsi sa yo pa pral itil ou anyen, tout lè sa l ap pale, ah, pa pale m de li menm, m pa bezwen l ankò, oh, s on moun m pale, oh, li pa respekte m, l ap di yon pakèt bagay, kòmsi. Kòmsi la l ap di kòmsi yon pakèt bagay. L ap di m yon pakèt bagay kòmsi se tankou jan l ap pale a se tankou li pa renmen w. L ap di m konsa ke se plak li renmen, li pa renmen grimèl. L ap di m yon pakèt bagay. Bon, gon jou swa, m oblije di l konsa, èske nèg sa se kote l pa gen pou l dòmi ki fè l ap pede rele m pou se inè dimaten, dezè dimaten, o m ap vin kote w, m ap vin lakay ou a, gon kote l ap di m o vin wè l.